Jodi a m beni w. Mwen beni w e m beni w de jenerasyon an jenerasyon. Mwen deklare sou vi w ke w pa yon echèk e w pap janm yon echèk dans le précieux nom de Jésus. Paske Jezi te gentan mouri pou ou sou lakwa deja, tout defèt yo nou devye yo nan non Jezi e m deklare w ap fè siksè o non de Jezi. Pa gen kote w ap pile pou pa reyisi ladan l. Ou menm ki gen dosye w ki pa ka debloke, o non de Jezi de Nazarèt mwen deklare o non de Jezi y ap debloke. Ou menm ki malad ki pa ka geri, o non de Jezi mwen deklare se pou geri. Mwen beni w o non de Jezi. Mwen beni w nan tout aspè nan vi w dan le non de Jezi. Tout kote w ouvè bouch ou se pou benediksyon soti e se pou moun jwi de benediksyon sa a dan le presiye non de Jezi. Tout sa w manyen avèk men w se pou pwospere avè l dan le non de Jezi. Ke kado ke Bondye mete anndan w lan, ke l fè wout ba w pase dan le non de Jezi. M pa bezwen konnen ki kote w ap tande m kounya, men m di w mwen beni w. Sa w gen pou fè se resevwa benediksyon an. Resevwa l ak tout fòs ou. Paske depi w resevwa l, l ap rive kote w ye a. Paske lonksyon n'a pas de frontière. Jodi a la, mwen deklare se pou dife soti nan syèl la. Alelouya, transande lavi w e ke fè w gras dan le non de Jezi. Jodi a m deklare se pou benediksyon mache dèyè w tankou zetwal ke yo pa ka konte nan syèl la. Menm jan Bondye te di sa avèk Abraram, se pou benediksyon Abraram nan mache dèyè w dan le presiye non de Jezi. Menm jan w wè yo pa ka konte zetwal ki nan syèl la, se konsa yo p ap ka konte benediksyon k ap mache dèyè w. Menm jan yo pa ka konte zetwal ki nan syèl la, se konsa benediksyon k pral mache dèyè w. Moun p ap ka konprann ou, pastè p ap ka konprann ou, evanjelis p ap ka konprann ou, e fanmi p ap ka konprann ou. Pa gen moun k ap ka konprann ou, paske benediksyon Bondye pral ba ou a, se yon bagay, gade, ekstraòdinè, paske w ap sèvi yon Bondye ki ekstraòdinè. Jodi a, m beni w. Ou beni nan non Jezi. Fanmi w beni. Zanmi w beni. Moun w ap mache avèk yo beni. Gade, akoz de ou, fanmi w pral leve an dinite. Akoz de ou, gade, fanmi w p ap peri ankò. Plan ke dyab te gen sou fanmi w lan, li p ap rive ankò, paske prezans ou la. Gade, ou gen pou tèt nan fanmi an, tande, se lè a k poko rive, men ou gen pou tèt e se ou k ap tèt. Dans le nom de Jésus. Paske pa gen moun k ap trennen atè a ke Bondye pa ka leve. Lè w sonje istwa David, li te nan pak la, li te nan pak bèt la, se bèt li t ap gade, men nan zye Bondye se te yon wa l te ye. Nan non Jezi ke benediksyon David la mache dèyè w, ke benediksyon David la mache dèyè w. M pa konn nan ki pak bèt ou ye, m pa konn nan ki sitiyasyon difisil ou ye, men se ou k wa fanmi an, se ou k rèn fanmi an, se ou k pral pran desizyon nan fanmi an. Lè yo pral fè yon bagay se ou y ap rele, lè yo pral pran yon desizyon se ou k ap rele. E toutan ou pa pale, pa gen anyen k ap fèt. Jodi a m beni w, m beni w ak fanmi w, m beni w ak zanmi w, m beni w ak madanm ou, m beni w ak mari w, m beni w ak pitit ou. Ou p ap mouri anvan lè w, ou p ap prale anvan lè w. Pwofesi ke Bondye te fè sou tèt ou a, se pou l reyisi dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni w e kwè sa, ou beni o non de Jésus. Ke Bondye beni w. Bye bye.